sa yo epi yo dekagoule yo. Mande kote misye. Kisa yo fè misye? Yo pa ka revoke misye paske pèp la ap gentan konprann. Kisa w wè yo fè misye? Yo fè l kite Pòtoprens. Nou gon leta ki kowonpi frè m. Ou pa yo fè l kite Pòtoprens? Byen rapid. Depi lè l kite Pòtoprens, ki mouvman w wè k fè nan Pòtoprens? Anyen, tout atè plat nèt, jakadè. Tout atè plat nèt. Tout bagay atè. Poze Morvan kesyon, ou janm tande yo pale de sa? Menm. Ou janm tande yo pale de sa? Trè okontrè, yo di l pa t gen dwa fè sa. Kòman ou fè fè poli, ou se polisye, ou antre pa amou, ou vin defann yon pèp, ou wont pou yo wè vizaj ou. Antanke sitwayen. Li pa fè sans non. M pral di w byen. Prèv la devan w. E, papa bon, medya tradisyonèl sa yo, yo fòme kòb yo sou ensekirite, m pa konn si w dakò frè m. Si yo pa jwenn ensekirite pou yo pale, anyen p ap fèt. Paske fòk yo di w men nonb de moun ki mouri, fòk yo fè kriz la menm pou yo pale. Paske yo grandi sou ensekirite. Kounye a, men kisa n pral fè kounye a? Men kisa n pral fè? Twòp pale anpil. Nou plis, nou gen plis ora. E n pi pwisan. Nou gen plis fanatik, nou gen plis gwoup. Nou pi pwisan. Chak paj nèg sa yo n ap desann. Pi gwo travay pou nou genyen. Men m fenk sot di pawòl sa la. Konbyen moun ki la lè m te di sa? Papa bon ou gen menm ideyoloji avè m menn. Menm ideyoloji avè m bon bolòk menn. La kounya lajenès nou sipoze pase nan lòt faz. Nou menm lajenès pou le moman nou pase lòt faz. Nou pa pral achte like, nou pa pral booste. Chak moun gon gwoup. N ap efase nèg sa yo. N ap n ap detwi ora yo a, n ap kraze paj yo a. Klè. Nou pi pwisan, nou plis, nou konn entènèt nou plis, pi byen pase tout. Paske tout se yon bann abolotcho, menm li menm elemantè 1 yo pa t fè. Kounye a n ap kòmanse pase yon faz kriminèl. Menm jan avè yo. Menm jan ap detwi nou, di nou se vòlè, nou se. San pitye. Ke se pa sa nou ye? Menm jan ap di nou se gang, nou se vòlè, nou ranmase kòb nan men gang, nan men vòlè, kounye a n ap kòmanse pase nan faz kriminèl sa nou menm. Chak jèn gason ki gen yon paj TikTok nan men w, n ap detwi paj pa yo a. Yo p ap janm gen ora ankò, yo p ap janm gen popilarite ankò pou yo ranse nan figi moun pou yo fè sa yo vle ankò. Otomatik. Otomatikman. Dè demen si Dye ve. M fenk sot di sa la. M fenk sot di sa la. Dè demen si Dye ve, nou pran desizyon, nou pran desizyon sa nan men. Nou pral pase nan lòt etap la. M fenk sot di sa la frè m. Chak videyo. N ap desann chak videyo. YouTube, Facebook, TikTok. Epi n ap wè kiyès k ap pèdi. K ap pèdi. Se inik fason pou medya tradisyonèl sa yo, pou n rale boul grenn yo, se elimine yo. Elimine yo sou entènèt. Nèt. Pou n pale mwens, pou n pale, tande. Paske toutan n ap fè back and front, w ap pèdi enèji, w ap pèdi fil dido w pou w ka al fè kont pou w vin reponn. Otomatikman yo pa gen paj, w ap fè travay ou a, w ap gen lapè pou fè travay ou te bezwen fè a. Trè klè. Trè klè. Estratejikman palan. Desann li, bani paj yo epi travay la kontinye. Travay la kontinye. Tout moun ki la a, nou tande l. Nou tande sa n di a la a. M potko menm konekte avèk ou, m potko menm konekte m di men sa k dwe fèt. E ou vin la w di m menm ide a. Paske nèg sa yo, nèg sa yo, yo vann nou ensekirite e yo pwodui ensekirite, yo pwovoke ensekirite nan peyi a. E papa bon. Nèg sa yo pwovoke ensekirite nan peyi a. Se yon bagay ki klè. Depi kounya, apre live sa, depi kounya, kòmanse chèche paj moun sa yo, tout sa n gen pou n fè, desann paj yo a. Bwa kale. Desann paj yo a, demonetize yo, epi travay la ap kontinye. Bwa kale li ye. Pa gen kanpe. Paske nèg sa yo, nèg sa yo, yo gentan kanadyen, yo gentan ameriken, pitit yo se ameriken. Yo pa, yo ka rete yon bon maten yo di yo pa bezwen Ayiti. Nèg sa yo pa viv ensekirite a non. Yo pa viv li non papa bonm. Yo pa viv ensekirite a. Yo pa bezwen Ayiti, yo ka di yo pa bezwen Ayiti. Ou pa wè nèg yo, yo fyè pou yo di konsa e ameriken m ye, yo pran paspò ameriken. Yo fyè pou yo di, ann pran egzanp ki klè. E pa toutan ou wè gon nèg, gen nèg ki konn ap di yo rich, yo gen kòb, yo vwayaje, yo an Espay tout kote maten, midi e swa. Kou Ariana, yo pwomèt li yon paspò diplomatik pou l vin nan foutbòl, vin wè jwè foutbòl, gwo sipèsta, ou pa wè yo di sa pa vo anyen? Li pa vo anyen. Kidonk Ariana sòti twò ba pou l genyen l, men rezilta. Si yo menm, si yo menm, yo depanse, yo finansye, yo fè tout sa ki egziste, yo pa ka bay lapè, e pa Ariana ki sòti nan masak pou bay lapè. Paske vwa Ariana jounen jodi a la, li fè leta pè mon frè. Vwa Ariana son vwa ki otorize. Gen pale pou pale, gen pale. Etid, bon m pral di w dènye mo, etid psikolojik. Otomatikman, yo ofri Ariana inivèsite o Kanada, Ariana tou pèdan. Men, otomatikman Ariana al etidye Lafrans, l al Kanada, l vini l al etidye. Ariana tou pa ka yon lidè ankò. Premyèman, pou ki rezon? Se yon etid ki byen klase. Pa Menm lè Ariana ta vin nan 25, 26, 27 an, pou Ariana ta vin yon prezidant, li pap kapab ankò paske y ap di konsa ke li pa sou tè a, li nasyonalize lòt kote, li gen lòt paspò diplomatik, oubyen li gen paspò ameriken, paspò kanadyen. Yo pral di w konsa ke w pa diy kounye a pou vin poze kandidati nan peyi sa a. Sa se nimewo 1. Nimewo 2, otomatikman Ariana al etidye nan yon lòt peyi. Jounen jodi a, yo pral dekonsantre l. Yo pral fè yon lavaj sèvo pou li. E menm lè l ta vle pou l itil peyi Dayiti demen maten, li pap kapab. Y ap mete yon babele nan bouch li. Ak siwo yo rale fomi, y ap rale l. Y ap rale li pou yo retire l. Paske jounen jodi a la, pèp la tande Ariana. Ok Ok sa e diplomasi kap fèt jiska prezan Ok sa di gen anpil bagay depi w Ayiti gen bagay ou pa ka fè Li pa ka pwomote Ayiti lap vann bèlte Ayiti li bezwen retire timoun ki nan mizè nan pou l al nan lòt kote pou l al etidye lòt kote A ki figi kounya l pral pale de Ayiti pandansetan li rezide nan lòt kote lap viv nan lòt kote kounya l pral fè difamasyon. Kounye a l pral gen bezwen yon moun ki sou sòl la pou eksplike l de seri de choz. Pou l eksplike reyalite a, twotwa a, pou l eksplike l atè plat la. Men sa w di a se sa. Sa w di a se sa. Otomatikman w al nan inivèsite lòt kote ou pral fè 5, 6, 7, 8 an, ou pral konsantre w nan peyi kote w ye a kounye a pou pran fòm lòt peyi yo, w pap gen tan pou vin konbat, pou vin pale de peyi, pou vin sesi, pou vin sela. Non. Ou pap gen tan pou sa. E otomatikman w ap pèdi ora w, w ap pèdi valè, w ap pèdi ora. Wap pèdi valè devan yon pèp, pa bliye jounen jodi a depi Ariana nik kanpe li di Hoo! On foumi mòde l Hoo! Si w wè si w bezwen peyi Dayiti aktyèlman la pran dife, kite yon moun bay Ariana yon tèk zòrèy pou yon bagay. Ou fini monchè, ou fin pale, ou fin pale frè m, e sa m di nan live mwen, ou fin pale, son verite, Son verite li ye. Kounya la, si w bezwen peyi Dayiti brile an sann kote map pale avè w la la. Fè Ariana konsa pou wè. Wap wè si w bezwen. Se lè w pral wè kote gang ak tout on mason pèp kote Ayiti ap boule an sann. Se pou jwèt li ye. Se sak fè yo bezwen espedye w voye w lòt kote. Paske w vin reprezante on malè pandje la. Ou son menas. Ou son danje sosyal pou yo. Sa yo se tèt ki bay yo. Tèt ki bay yo. E panse ki bay yo. E, e, m pa konn, m pa konn si w wè kou sa, m pa konn si w wè kou sa, kou lè nèg yo wè pou yo devye pakou Ariana a, yo kreye yon Abigail anfas li. M pa konn si w konprann non. Y al soulve yon Abigail anfas li. Paske nou devye, nou devye, nou devye sa. Nou pa pran ladan l. Plan echwe. Plan echwe. Yo vin avèk yon bagay konbyen milyon nou depanse konbyen milyon nou. Nou di se kòb nou pa foure dyòl yo nan bagay konsa. Yo wont ankò, yo pran lòt kout bwa bò tèt ankò. Kout bwa echwe ankò. Men kounye a yo vin kreye yon lòt bagay, yo di tiktokè se gang. Nou pa pran ladan l pi rèd. Kiyès ki vin parèt lèd jounen jodi a la? Yo k ap parèt lèd. Yo k parèt lèd. Se yo k parèt lèd. Ou parèt lèd. Paske. Ou pa dign, ou pa dign kounye a. Gen bagay ou pa ka vin di lajenès ankò. Yo p ap tande w ankò. Yo p ap tande w, ou parèt lèd. Epi nèg yo repliye ankò, yo retounen vin demanti tèt yo. Yo vin eskize tèt yo. E papa bon, m ap ajoute sa, nan yon peyi serye, dyaspora pa dwe, yo di, dyaspora te dwe fè lopital avèk lajan. Gen yon bagay m di, m te reponn yo, nan yon peyi serye, e pa dyaspora pou ki pral fè lopital avèk lajan, sa se wòl leta. E pou m ale pi lwen, Pou m ale pi lwen, sa k fè nou gen yon dyaspora ki osi fò, e paske n gen yon leta ki an feblès. Paske n gen yon leta ki an feblès, ki fè n gen yon dyaspora ki osi fò. Waw, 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 waw. Ban m bat bravo pou ou, ban m bat bravo pou ou. Ban m bat bravo pou tèt ou, li pa, li, bravo a li pa kontinye, li rele tèt l ap fè, ap fè chade. Bat bravo pou tèt ou, wi, bat bravo, bat bravo pou tèt ou. Alèz, paske n gen yon leta ki an feblès, frè m. Nou gon leta ki an feblès. Si n pa t gon leta ki an feblès, e pa dyaspora k ta pral veye, k ap transfòme, k ap voye transpòte bourèt avèk bale la pou al bale Okap. Hein? Poutan, Poutan, lè nèg yo t ap vini nan eleksyon, yo pwomèt tout sa yo pa fè yo. Nèt. Trè klè. Kat sou tab. Pandan yo pwomèt tout sa yo pa fè yo, pandan yo pwomèt tout sa yo pa fè yo, yo toujou pran taks pèp la. 1 dola 50 sou dyaspora a, yo pa ba l pase non. On leta opòtinis wi. 1 dola 50 la, pa janm kite l non. Ebyen, mon frè, m pral pale avè w. Gen de nèg ki nan medya, kisa yo ye jounen jodi a pou y ap mache a 3, 4 polisye dèyè yo? Alo? Kisa nèg sa yo ye pou y ap mache a 3, 4 polisye dèyè yo? Ki wòl yo? Ki wòl yo? Ki wòl yo nan medya? Ki wòl yo pou y ap mache ak 3, 4 polisye dèyè yo? Bon, Roody Sanon, ki kòm yon moun ki an Ayiti, li pa mache ak tout moun sa yo dèyè l. Li pa gen tout sekirite sa yo dèyè l. E sa ki pi, e sa ki pi di, sa k fè m plis mal, men sa k fè m plis mal. Se paske a chak, nan chak lè gen yon chèf polis ki vini, nèg sa yo toujou gon plas anndan an. Yo toujou gon plas ki anndan. Gen anpil ti jèn jounen jodi a la ki inosan, ki nan, ki nan prizon. Ann pran egzanp tankou Dafka, avèk sa nèg yo kreye sou 2 5 7, yo wè, ou wè yo pa janm twò peze Fantom 509. Pandan Fantom 509, se yon pakèt bann moun, se yon pakèt bann ann di gang abiye. Se yon gwoup ke lapolis la pa konnen. Aktivite kriminèl. Ok ou janm wè nèg sa yo tòtire Fantom 509? Menm monchè. Non. Men on ti jèn gason ki gen cheve oubyen ki gen on tatou, yo di w se gang. Èske w wè kote peyi a rive? Kote de moun ki enkonpetan kote l rive? Jounen jodi a, menm moun moun ap di konsa ki gen tatou, ki gen zòrèy la, zòrèy pèse a, ki gen dread lan, lè l rive o Kanada, lè w rive Lafrans, lè w rive Etazini, ou jwenn doktè yo, yo gen cheve, yo pèse nen, yo pèse lang, yo gen nenpòt konbyen tout rantou nan zòrèy yo. Menm legliz y adore konsa, menm legliz y adore konsa. Lè w rive legliz, ou wè yon pakèt bann wilbak, bann dread ap pull up anndan legliz. Konprann? Menm legliz y adore konsa. E majistra Okap la te fè sa, koupe cheve tout moun. Koupe cheve tout moun kareman, koupe cheve tout moun, retire cheve dread, koupe yo, bagay sa yo. Se pou m te montre w nan ki nivo, ou wè ki valè ti jèn ki ap peri nan prizon jis poutèt cheve l li genyen. Pandan kiyès ki vrè gang nan? Yo menm. Sa vle di anndan nan peyi Dayiti, on pakèt bann gang k ap koupe cheve moun, sitwayen pèzib. Gang! Gang k ap koupe cheve sitwayen ti jèn ki pèzib nan peyi a. Pandansetan yo kite tout moun ki swadizan di ap rele gang maten midi e swa yo.